This is Haiti Learning Channel. Videyo sa a nou pote pou ou jodi a gen de trè bòn enfòmasyon ladan l k ap itil ou pou fanmi w, zanmi w e menm kominote kote ou gen pou w ap viv la tou. E sa fè n ap mande w, sito ke ou fin gade videyo sa a, ou tande enfòmasyon ki di ladan l yo, pa ezite pataje l avèk yon lòt moun pou l ka gen enfòmasyon an tou, pou l ka fòme tèt li, pou l ka edike tèt yo. E se yon videyo ki pral pèmèt ke ou jwenn travay lè w Ozetazini e pa avèk difikilte. W ap jwenn travay. Pwoblèm pa ka jwenn travay la, sa fini. Il suffit que ou gade videyo sa, ou pran enfòmasyon k ladan yo, se pa bagay ki konplike, bagay ki senp. Epi, pwoblèm nan fini. Men avan, an nou reprann pawòl sa mesye sa te di a, paske malerezman nou wè se sa k ap fèt wi. Mesye sa rele Milan Ubo, Milan, M-I-L-A-N, Milan Ubo. Se non mesye sa. Men sa l te di. N ap reprann, n ap site: Pour liquider les peuples, on commence par leur enlever la mémoire. On détruit leurs livres, leur culture, leur histoire. Et quelqu'un d'autre leur écrit d'autres livres, leur donne une autre culture et leur invente une autre histoire. Se Milan Ubo ki te fè deklarasyon sa a. E yo detwi bibliyotèk nou. E yo fè anpil jimnastik pou yo chanje kilti nou, pandan pasan pa petèt chanje kèk bagay nan konstitisyon nou yo pou yo fè n aksepte yon seri de bagay ki pa antre nan kilti nou yo. Nou konprann wi, kreyòl pale, kreyòl konprann. Se kreyòl nou ye. E jis pou yo ka detwi nou nèt. Epi pita menm, yo ba nou nenpòt kèl istwa. Ebyen se Milan Ubo ki te fè deklarasyon sa a la. Donk, nou pral pale w de yon enstitisyon ki la, tande byen, enstitisyon sa a, li la pou ede moun ki sitou Ozetazini Damerik pou ka jwenn travay yon fason pou sipòte tèt ou e ke w pa bezwen toutan pou sou kont gouvènman oubyen ou pa gen mwayen pou viv desamman nan peyi yo a. Donk, vwala objektif, raison d'être òganizasyon sa a ke nou pral di w la la. E nou panse ke anba videyo sa a tou, n ap fè yon jan pou n kab mete link lan pou ou. Epi, une fwa ke w klike sou link òganizasyon sa a, ou pral tonbe ladan l dirèkteman. Epi, pou w kapab enskri ladan l, e yo pral, kisa yo pral fè? Yo pral peye lekòl pou ou. Ou pral aprann yon metye. E lè m di aprann yon metye a, ou gen dwa se yon mwa ke w fè lekòl, 2 mwa, 3 mwa, paske gen anpil pwogram swivan kote w ye a, swivan county kote ke w ap viv la, e ke yo kapab gen yon seri de pwogram ki disponib, klimatizè, sa nou rele, e gen, alò gen HHA, genyen menm CDL tou. Mwen konnen gen anpil moun ki renmen sa, menm CDL tou, yo gen kèk kote ki ofri w kou sa a san w pa peye yon goud. Avan nou kontinye, nou ba w egzakteman non òganizasyon sa a byen, ann di w kat bagay. Premyèman, pa okipe moun. Ou pa, lè w tande al lekòl, ou t ap panse se bagay gwo anglè, ou pa bezwen genyen gwo anglè, sitou si nan peyi w, ou te Ayiti oubyen lòt kote, ou te deja gen yon metye. Lè w al lekòl sa a, il suffit que ou kapab konprann sa y ap fè a, w ap al lekòl la, nòmalman, w ap gradye. Se premye fè, premye bagay nou dwe konsidere. Dezyèm bagay, pa koute moun sou pretèks ke yo te la avan, yo pi konnen pase w, li pa yon prè. Si yo t ap di w a non, fèt atansyon, pa antre nan bagay isit, pa okipe pèsòn. Se yon èd bagay la ye. Se ede y ap ede w pou w aprann, pou w kapab sipòte tèt ou. Donk, pa gen anyen w pral peye apre ou fini nan kou sa a. Kèlkeswa sa, menm kan yo ta peye CDL pou ou. E twazyèm bagay la, pa konnen, pa al di ke, a, yo pa pran Ayisyen ladann non, e pa sa non. Kèlkeswa nasyonalite w, ou kab benefisye de pwogram sa a. E l rele Career Source. M ap mete link lan pou anba videyo a. Donk, ou kapab, dayè, yo fè li, se pou kapab ede w. Donk, pa gen kesyon nasyonalite ladann. Katriyèm bagay, katriyèm bagay pou n konnen, de fè, de pwogram sa a, nou kapab di w, nou vle w konnen. Donk, se pou moun ki pa fè gwo kòb. Se sa k fè meyè moun, moun k ap plis kalifye, se moun sa yo ki pa ka jwenn travay la, ki poko travay, sosyal yo poko travay nan peyi a, donk moun sa yo kalifye dofis. Hein? Paske yo pa wè w ap fè kòb nan peyi a, ale wè pou ta fè gwo kòb, ou pa fè kòb ditou. Donk, kat bagay sa yo, an nou konprann yo byen, epi w ap kalifye, w ap kalifye pou pwogram sa, Career Source, w ap kalifye. E moun ki ap di w pou pa ale oubyen ap fè w pè, ou pa gen anyen w ap pè non. Se yon èd ke l ye, nou di w sa ankò, se yon èd. Y ap ede w al lekòl pou aprann yon metye, e aprè ou pa gen yon goud w ap peye ankò, w ap peye yo. Sa k pi enpòtan, sa ki pi enpòtan nan pwogram sa a, se sa k fè cette histoire de pa jwenn travay la, sa fini. Ou p ap al fin etidye avèk yo epi pou yo lage w. Yo deja gen des institutions, nou di byen wi, des institutions, de grandes institutions ki deja la pou fè w jwenn travay. Dayè, ann pran yon moun k ap aprann klimatizè, petèt ou k ap fè 1 an, nou pa konnen egzakteman, k ap fè 1 an pou aprann bagay sa yo byen. E menm plis menm, depandaman de nivo a, menm 2 zan. E si l pa plis toujou. Men ou konnen nan Career Source, lè yo peye lekòl pou ou, yo kapab se yon bagay 3 mwa wi ou fè. Epi aprè sa, yo mete w nan yon travay, y ap peye w nòmalman pou kontinye pran eksperyans, pou kontinye aprann metye a. Ki di mye? Donk, nou pral wè, nou pa konn poukisa, nan jan de bagay sa yo, w ap wè, moun sa yo ke the Hispanic people, w ap wè se yo k plis benefisye de yon bagay konsa. Bon, poukisa Ayisyen, bon, jan Ayisyen renmen etidye, poukisa Ayisyen pa konnen yon bagay konsa? M pa konnen si se egoyis, m pa konnen, oubyen èske pou moun nan ka di, a e mwen m sèlman Ayisyen ki nan bagay sa, oubyen mwen premye Ayisyen k ladann, donk sa, sa itil. Yo detwi lekòl nou, yo detwi tout sa n genyen, pandan n deyò, sitou nou sa k deyò a. Sa k anndan yo tou wi, fè efò, kontinye aprann, ale sou YouTube, aprann, meble lespri nou, an nou meble lespri nou. Donk nou jwenn opòtinite sa a, an nou pwofite l, pa pè. E dayè, lè w bezwen gen plis enfòmasyon, si w ta pè de Career Source, se non enstitisyon sa a k ap ede w peye lekòl, si w pè l, ale sou Google, ale anba nan website òganizasyon sa a, Career Source, epi gade reviews yo, sa moun di de òganizasyon sa a. E nan peyi sa a, ou wè peyi sa a, Etazini Damerik, depi w ap vin ladan, depi èpòt la, ou konn sa yo ekri? If you see something, say something, do something. Si w wè, pale e aji. kontrèman, malerezman, a peyi nou, kilti nou, se yon kesyon de je wè, bouch pe. Anyen bagay konsa. Si se yon movèz òganizasyon li ye, si bagay k ap fè sa ki pa kòrèk, w ap wè l nan refiz yo. Y ap di sa. Pa gen moun k ap pè isit pou pa fè l sesi, sela. Pa gen bagay konsa. Donk, ale nan eta kote w ap viv la, paske Carrier Source se non sa a, enstitisyon sa a n ap pale a, li genyen an Florid. Men lè w nan yon lòt eta, li kapab gen yon lòt non. Se sa k fè pou w kapab konprann byen eta kote w ap viv la, paske m pa konn ki eta w ap viv, w ap tape sou Google, chèche enfòmasyon sou Google, ki òganizasyon ki ekivalan avèk Carrier Source ke nou genyen an Florid la. Epi, kote w ap viv la, y ap di w sa wi. W ap jwenn enfòmasyon pou jwenn ki òganizasyon k ap fè menm bagay sa a. Kote, ki kote w ap jwenn k ap peye CDL pou ou epi k pa pral egzije w travay pou yo pou yon tan pou ka peye yo, paske se pa yon prè ke l ye, se yon èd ke y ap ba nou. Donk, ann nou fè efò sa a, paske n ap raple w tou, sijè ki trete sou chanèl sa a, se sijè ki gen rapò avèk edikasyon. Ede w chèche opòtinite, ede w benefisye de opòtinite ou jwi de privilèj ki gen nan peyi sa a. Nou di Etazini se yon tè dopòtinite, men nou pa janm konnen ki kote pou n ale pou n chèche opòtinite sa yo. Epi lòt etranje yo menm, depi yo konnen, yo renmen lòt frè yo, yo mennen lòt frè yo avè yo. Nou menm, nou genlè pa twò fè sa non. An nou kontinye ede yonn avèk lòt pou nou kapab meble lespri nou. Se konsa tou, menm kan yo ta detwi lakay, men si n gon chans nou menm ki andeyò di peyi, nou kap ede tou al rekonstwi pa ledikasyon, edikasyon nou ke yo detwi a la.